pran la, la anfòm wi patnè. Fò w met kontwòl sou madanm ou wi menn. Hein, sa k pase? Madanm ou manje kòd anpil wi menn. Oh, sa m sa ap di konsa menn? M konnen se bèf ki konn manje kòd menn. Bon madanm ou menm kòd batiman l manje. Hein, sa w ap di konsa menn? Yo, avantyè menn, si w wè kote m kenbe madanm ou k ap deplimen a yon nèg baz. Yo, konbyen fwa m di nou piga n veye madanm mwen mesye? Ah monchè. Sispann veye bouda madanm mwen non menn. Koko l pati chodyè, m p ap kite l pou lafanmi non mesye. Ah wi, sa w di menn. Wi wi menn. Pa ka pa di w Dexter sa. Yo, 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 yo. Madanm ou, madanm ou, madanm ou. Sa madanm mwen genyen papa? Gade, si w wè kote m kwaze madanm ou anba a la k ap deplimen a yon nèg. Mesye, konbyen fwa m di nou sispann veye bouda madanm mwen mesye? Hein. M poko pati chodyè, m p ap kite pou lafanmi. Hein. Shit mesye. Bravo de yo ti papa m nan ti bouda madanm mwen. Non se sa w ap di sa la. Ay gad nan ti kay anba a la pou wè kòman y ap deplimen madanm mwen. Kisa? Mwen menm. Kisa?